Sòm chapit 3. Konfyans nan Bondye. David t ap kouri pou Absalon, pitit li, lè li ekri sòm sa a. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Men ou menm, Senyè, w a toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la, ou pap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Senyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve anbyen, paske Senyè a ap soutni mwen. Mwen pap pè tout kantite moun sa yo ki sènen m toupatou. Leve non, Senyè, sove m non, Bondye mwen. Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Senyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. La nou wè David k ap kouri pou pwòp pitit li. Se bagay ki rèd wi, lè pwòp fanmi w leve kont ou. Pafwa nou fin leve timoun yo, nou depanse tout sa nou te genyen pou yo. Epi lè yo vin gran kounye a w ap pale yo pou yo pa fè sa ki mal, pou yo pa pase mal. Yo konn rayi w, yo konn lènmi w. E lè sa a ou vin lave, ou vin lage avèk de bra w pandye, ou pa gen anyen, ou pa gen fòs ankò pou travay. Ebyen menm sa k te pase nan tan lontan an, se li menm ki pase anpil nan fanmi nou yo. Sitou nou menm Ayisyen, nou bay tout avwa nou pou pitit, men malerezman pafwa yo pa konn valè nou. Pafwa nou fè 5, 6, 10 pitit, nou pran swen tout 10 la, epi 10 la pa ka okipe nou sèl nou menm nan. David te nan yon moman ki te vrèman difisil pou li. Pwòp pitit li, pwòp pitit li leve kont li epi l fè lòt moun leve kont li tou. Li te gen de soufrans alafwa. Youn se pitit li, li sansib pou li, li pa ta renmen wè mal rive l. Dezyèm nan, pwòp pitit li ap chèche touye l. Ou wè kòman bagay la ye? Kidonk nan sa w ye a, nan pale mal la, nan moun k ap fè maji pou pa janm anyen an, anverite papa wè w, l ap di yon mo kanmenm pou w, l ap delivre w anba men mechan yo. Tande!